Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè wap gade emisyon sa Loudon Paul Dodos. Depi w wè vizaj sa, ou deja konnen non m deja. Ou menm si se pou la premye fwa wap gade emisyon sa, ebyen non pa m se Robenson Monsignac. Jodi an, se avèk anpil kè kontan e se avèk anpil plezi ke nou vin pale w de yon maladi ki ap fè ravaj jiska mentnan lan Repiblik Dominikèn. Depi m pale w de maladi sa ki ap fè ravaj lan Repiblik Dominikèn, ou gentan konnen ki maladi m pral pale w. Ou menm petèt, ou gen dwa tande pale de non maladi an, men ou pa konnen non l. Ebyen, gras ansanm avèk an ti videyo sa, ou pral kapab lan konnen non maladi sa. Maladi sa, li rele PPA. Ou konn sa PPA sinifi? PPA sinifi Peste Porcina Africana. Se sa ki li sinifi. Nou kapab di w tou, maladi sa a ki rele PPA li menm lan, li se yon maladi ki manifeste pa yon fòm de emoraji pwolonje. Nou kapab di w tou, ebyen, maladi sa li menm li frape bèt an domestik yo, pa egzanp, tankou kochon. Emoraji sa li menm, li, lòske kochon an li menm li genyen l, ebyen, kochon an san pèdi tan, ebyen, kochon an li menm, li mouri. Men, èske w konnen ki viris ki bay maladi sa? Èske w konnen non viris sa? Ebyen, semèn pase a, m te pale de viris sa ki rele Asfalavida, a, ok, Asfalaviridae, ebyen se yon viris li menm ki bay maladi sa ki rele PPA. Se yon maladi ki vrèman bay pwoblèm lakay bèt sa yo ki rele kochon an. Nou kapab di w tou maladi sa li menm li se yon epidemi. Epidemi sa, chak ane li gen yon peyi li frape. Pa egzanp, tankou ane sa, Repiblik la Dominikèn li menm, ebyen, e li menm ki ap frape ansanm avèk maladi sa, ke nou te di konsa ke ki valè bèt ki mouri lan peyi Repiblik Dominikèn. Ebyen, maladi sa li menm ki rele PPA, se yon maladi ki bay anpil pwoblèm. Maladi sa li menm li vrèman danjere lakay an bèt ki lakay an bèt an domestik sa yo, men li pa danjere lakay an moun. Pa egzanp, si yon moun li menm li pa t konnen epi li manje yon kochon ki enfekte ansanm avèk an PPA, ebyen moun sa li menm li vin gen viris sa, ebyen viris sa ki rele Asfalaviridae a li menm, ebyen li pa fè l anyen. Li p ap ba moun sa gwo pwoblèm. Jis moun nan gen dwa jis santi yon ti senptom, epi apre moun nan li pa santi anyen. Men lakay animo yo, ebyen li menm li ap fè anpil ravaj. Wè, l ap touye animo yo la pou la. Sitou pou bèt an yo rele kochon. Nou kapab di w tou, maladi sa li menm ki rele PPA, li menm se yon maladi ke kòman kochon an li menm li kapab lan kontamine ansanm avèk maladi sa. Kontaminasyon an li menm li fèt an trè fasil. Trè trè fasil. Paske fòk nou pa bliye viris sa a ki rele Asfalaviridae a li menm, se yon viris an ki vrèman entelijan ke li ye. Kèlkeswa ògàn li jwenn nan, li gentan file kò l ladan byen rapid epi li ap domine ògàn nan. Asfalaviridae li menm, pou yon bèt li menm li ka kontamine de li menm, se yon bagay ki vrèman fasil. Pa egzanp, genyen plizyè kochon ki lan yon pak. Ebyen, gen youn nan kochon yo li menm ki enfekte ansanm avèk maladi sa ki rele PPA. Ebyen, depi ke kochon an li vin kontamine, ebyen kochon sa li menm li vin santi li pa nòmal. Ebyen manifestasyon e maladi an li fèt an byen rapid an lakay kochon. Ou kapab wè kochon sa li menm li genyen e de senptom tankou fyèv, epi li gen yon fyèv ki pwolonje, yon fyèv ki repete pi souvan. Men li pral difisil pou moun ki ap gade bèt sa yo konnen ke gen kochon li ki enfekte ansanm avèk maladi sa. Ou gen dwa wè jodi an kochon an li nòmal, epi demen si Dye vle ou wè li kanyank kanyank. Apre sa, li vin genyen sa yo rele vomisman, li vin genyen dyare, ou wè, li vin gen yon pakèt bann lòt senptom ki vin ap domine l. E lè sa, depi ou wè ke bèt la li vin ap bay siy sa yo, ebyen sa kapab la gentan pwouve w, sa gentan, fòk sa mete w sou men w pou wè ke kochon an li menm li enfekte ansanm avèk viris sa. Nou kapab di w tou viris sa lan espas de 6 a 13 jou, ebyen viris sa li menm li gentan fè anpil dega lakay kochon. Fòk nou sonje ke m te di nou konsa ke lòske viris sa li menm li antre lan ògàn yo, ebyen pèse l pèse ògàn yo. Ebyen lè sa kochon an li menm li vin gen e senptom sa yo. Ebyen lè sa tou viris lan li menm li vin transmèt e maladi sa ki rele PPA. Ebyen PPA li menm se yon maladi ki vrèman frajil lakay e bèt yo. Nou kapab di w tou lan ane 2017 lan, ebyen e maladi sa ki rele PPA a, li menm li te ravaje lan peyi Lawousi e Lachin tou. Men kounye a la yo genyen tretman pou li. Se sa k fè ke chak fen ane yo toujou bay kochon yo, yo toujou bay kochon yo vaksen. Alò, yo toujou vaksine kochon yo dekwa pou yo pa frape ansanm avèk maladi sa. Men se pou la premye fwa Repiblik Dominikèn li menm li frape ansanm avèk maladi sa. Ayiti li menm li abitye trè byen ansanm avèk maladi sa. Paske si nou ap sonje ke maladi chabon, alò, li te fè ravaj tou lan peyi Dayiti. Genyen maladi sa ki rele PPA tou lan peyi Dayiti. Men moun yo, yo pa bay sa valè pou yo konnen pou yo kapab la vaksine bèt yo, pou yo pa viktim ansanm avèk maladi sa. Sitou maladi sa ki rele PPA. Lòske PPA li menm li antre sou kochon an, ebyen li mete l kanyant kanyant. Ok, menm lè kochon an li menm li te gwo, ebyen w ap wè ke li vin piti, e w ap wè tou li vin pa gen apeti, epi w ap wè tou, e le pli souvan, w ap wè ke li gen dòmi nan zye l, w ap wè ke li pa santi li anfòm. Ebyen, ou menm ki ap gade bèt sa yo, fò w kapab di, a, bèt sa li menm li malad, li enfekte ansanm avèk yon maladi. Ou wè? Sa vle di li vrèman enpòtan pou nou kapab la veye sou bèt yo tou. Ou menm, si ke ou pa konnen, epi kochon an li menm, li vin mouri, maladi an vin tiye l, ebyen, ou menm w al manje l, ebyen, sa ka rive ou frape ansanm avèk viris sa. Sonje ke m di nou konsa ke viris sa li menm li pa fè moun, li pa bay, lakay moun pa gen okenn pwoblèm, li pa bay moun okenn pwoblèm. Men li gen dwa ba w yon ti senptom, men apre, w ap vin santi w nòmal. Se lakay bèt domestik yo, ebyen, li menm li vrèman frajil. Ok. Nou p ap rete twòp, nou konnen ke videyo m yo, yo pa janm anpil, dekwa pou nou kapab la tande byen sa m ap di an, e dekwa tou pou nou kapab la gen ase de tan pou nou kapab la tande videyo yo. Nou mande pou kapab toujou rete ansanm avèk emisyon Salut dans Paul Dodo, dekwa pou kapab la konnen anpil bagay konsènan sante, paske l ap vrèman pou ou. Menm lè w tande tout bagay, depi w pa an sante, ou pa gen okenn kote ou prale. Nou vrèman kontan difèt ke nou te avè w pou nou kapab la pale w de maladi sa ki rele PPA. Semèn k ap vini an, nou pral pale w de yon lòt viris, kote ke viris sa li menm l ap fè dega. Fòk nou pa bliye chaje yon pakèt maladi nan mond lan, men fòk ou konnen yo pou w kapab pale de yo. Nou vrèman kontan avèk ou difèt ke ou te itilize pasyans ou pou kapab la tande nou. Tchaw, a la pwochèn avèk yon lòt videyo.